Si w ta vin prezidan Ayiti kounye a, di m 5 bagay ou t ap fè, premye 5 bagay ou t ap fè nan premye, m ka di 100 jou manda w. Oswa 5 bagay ou ta renmen fè pou n chanje Ayiti. M ap bay pèp la manje. Exact les garçons! Manje. Paske m ap sezi depo yo. Depo manje ou wè yo kon yo pran y ap voye Ayiti yo, m ap sezi yo. M ap tiye omwen 10 boujwa. W ap tiye omwen 10 boujwa? Wi, an Ayiti. Ah, la ou pou kò w. W ap tiye omwen 10 boujwa an Ayiti. Mwen di yo pou yo ka pa vote m wi, paske mwen menm, se konsa m ye. Nèt ye. Ok, ou mèt avanse. Twazyèm bagay w ap fè? Twazyèm bagay, m ap sezi tè moun nèt pou m kapab refè, pou m gon politik lojman. Fò m gen tè. M ap rezoud pwoblèm sa a. Men kòb moun yo te achte tè yo. Non, y a rele m tribinal. Men m ap sezi yo. Ok, ann avanse. Katriyèm bagay m ap fè, m ap mete deyò 5 anbasadè pou yo repanse diplomasi a avè m. Epi senkyèm bagay, m ap kolabore ak Repiblik Dominikèn. Men bandi yo? Non men depi m fin fè sa, bon kote yon bandi, pou yon nèg pran desizyon ou sezi kay moun, ou tiye boujwa. Epi bandi ap viv toujou? Bat moun bandi ap viv, li pa nòmal, bandi a deja pa egziste chèf. M pa menm bezwen pale de bandi a, bandi a pa egziste, se yon bagay, se yon bagay yon mwa. Yon bagay yon mwa ou retire tout bandi an Ayiti wi. Se paske m pa leta nan konivans ak bandi k fè bandi a egziste. Lè w di konivans sa vle di kisa? Non bandi leta avèk yo. Y ap kolabore avèk leta? Wi, se sa k fè yo la men mwen menm mwen pa nan bandi. M p ap voye kòb ba yo, m p ap ba yo zam, m ap fèmen tout pòt nèt. Se anplwaye leta ou vle di bandi yo ye? Wi, donk se sa k fè yo la men apre sa, wi m pa pale de sa, sa pa enterese m piske m konnen yo pa ka jwenn zam, Yo pa ka jwenn bal, yo pa ka jwenn anyen depi m prezidan. Men nan 5 lan ou pa di sekirite, sa vle di bagay sa se bagay se vital, se bagay nòmal. Men sekirite a tou la. Ok. Li tou la frè mwen. Depi w gentan rale band e boujwa k ap vann bal avèk zam nan fiziye l sou la plas piblik. Oh, kisa. Pouse m on kout po dlo ankò. Ah! Di boujwa w ap tiye yo, yo gen rapò avèk bandi yo. Wi, se li menm ki achte zam, ki pase nan. Sa vle di si m konprann byen, ou al nan tèt la, gen bagay ou pa al, ou al nan sous la. Wi, m pa menm gen tan pou m al bandi a sapat. Paske ki kote nèg la pase a bal yo avèk zam nan? Men se sou fwontyè a l pase. Men kiyès ki kontwole l? Se boujwa yo. Depi m pran boujwa sa m fizye l. Paske nèg yo pa janm pati vrèman. Depi m pran boujwa sa m fizye l. Kote moun ap jwenn bal a zam? Men Amnistie International, sa w ap di a dwa de lòm, Wi men dwa de lòm, ok dwa de lòm nan. Sa w ap fè a Pierre Esperance? Ok dwa de lòm nan, li pa konn gon peyi ki rele Kore di Nò. Li pa ladan. Bat bravo pou sa. Bat bravo pou sa nou bat bravo. Magazine Bat bravo pou sa. Li pa gon peyi, li pa gon peyi ki rele konsa menm. Men kisa w ap fè avèk Ti Pierre? Sa w ap di Ti Pierre nan ka sa? Si Ti Pierre konfòme li, pa gen pwoblèm. Oh. Men si l ap ban m pwoblèm, m oblije retire l paske. Lè w di w retire l la, w oblije retire l nan peyi a? Non, pa nan peyi a, m ap jis fize l. Woy nou mouri pa sa woy. Non men, kisa w vle, poukisa pèp la k ap mouri oubyen se li k pou viv? Bat bravo pou sa. Bat bravo pou sa nou bat bravo. Kisa w vle m fè mwen menm? Finalman, poukisa ou bezwen m vin prezidan menm? Pou fè menm bagay oswa pou fè yon lòt bagay? Èske pou m fè yon lòt bagay oubyen pou m fè menm bagay yo? Ou di w ap kolabore a Sendomeng, pale avè m.